Mete w deyò! Sou kò w avè m! M di w mete w deyò! Sou kò w avè m sòti! Vle pa m ap sòti! Mete w deyò! Mete w deyò! Mete w deyò! Pa sou kote lajan w achte gwo bagay gason. Nou toujou ap eseye blaze m tonton ah. Pa sou. Poukisa m mete w lekòl? Ou pa bezwen fè m konnen mami, ou mèt kontinye. Sa bèl wi pitit an mwen yo. Nou se yon fanmi. Ay Meli, adje bèl timoun. M redi anpil m mete w nan mouvman kote w ye a. Gade yon koze, sa vle di sa m ap pale a pa nòmal? On bagay l ap montre nou papa. On bagay m t ap montre l a, men tonton, tonton toujou ap eseye blaze m nan nenpòt bagay a, tonton ah. Jan m wè w la Maxon, Ou pa vin gate Meli nan menm la non. Ou pa bliye se kouzin ou li ye. Ou ka gatel nan menm. Bon depi kounya map pale avèy ou pa okipe wen. Gade mezanmi yo. Ou ap pale avèw Maestro epi ou ret nan telefòn. Maxon yon kesyon map pozew. Poukisa m mete w lekòl? Ou pa bezwen fè kòlè papi, ou mèt kontinye. Se pa pou fè pou fè endikasyon ou mete w lekòl, lè yon moun ap pale ansanm avèw pou tande sa yap pale. E ou bay pwoblèm tou paske yap pale ou rete nan telefòn. M vrèman apresye wi baz. Kounye a nan tan di sa ou kanpe. Poukisa se konsa w chwazi l? Jan m wè w la m pa fè w konfyans. Sa k fè sa? Bon w sanble avè yon vòlè. Kisa w di? Shit, ou wè kote zòt manzè banm la? Pa di anyen. M ap mennen nan bendo kanmenm pou nèg yo manje anbèy, machine, èvè djanm. Aji gason. Bon, antoulèka, an nou pa kanpe sou tout bagay sa. Mwen vle pale ansanm avè nou, paske se mwen k pou ban nou endikasyon kòman ke pou nou vin arive, kisa m renmen pou nou ta devni demen. Pou nan kay bèl kay sa m ye la, demen si Dye vle pou nou retire m antoulèka ou bèl timoun. Ou bèl timoun. Antoulèka si w pran kontak, yon sèl bagay. Se sa menm, èske nou ka pran pòv vin mete la? Nou cho nèg ki gen lajan, nou cho. Ou menm okontrè ou ta pale a Meli ou la ou nèg ki gen lajan. E nèg ki gen lajan m pran pou l voye m nan Biden. M pap di nou anyen, nou la nèg. Se sa pitit an mwen. Kounye a la si lòt mesye dam mwen yo pa te nan Biden, kòman m ta fè gen bèl kay mwen pou m ta rete? Wi. E pa yon nèg ki gen lajan ou pran? Li la Antoulèka, antoulèka an nou pale. Kisa w ta vle rive demen si Dye vle w ta aprann pitanm? Mwen m sou kont gason m ye. Oh! Sou kont gason. Wouch, e li vle sou kont gason. Oh, e pa n ri. Y ap fè blag, y ap fè blag. Se sa. M renmen lè alèz ak papa l, li rete alèz. Fanmi an, fanmi an pa tèlman fin bon non. E ou Mak, oh Maxon, kòman? Non, fanmi an pa tèlman fin bon. Bon, nan bèl kay sa. Nan bèl kay sa nou ye, fanmi nan pa fin bon. Nou pa malere mezanmi, fò w wè kote nou ye. Bèl kay sa, fanmi nan pa fin bon. Antoulèka. M pap twò rete non. Antoulèka, e ou kisa w ta vle? Mwen menm. Pou w aprann de mwen. Gad nan je m w ap tou wè sa m ta vle. Mwen menm, gad nan je m deja wè kiyès wi. E, se yon doktè pou w ye pase lè tansyon an moute m pou desann tansyon. Mezanmi, kòm se sa w vle tonton, pa gen pwoblèm. Ebyen e sa pou ye menm wi Mayson. Ou menm, ou menm jan a papa, pa gen diferans, de menm moun. Ou ki jan fè konsa? E pa fanm li ye epi w ap di m e pa fanm mwen. Ok, e konsa pwès la bon pou w ande. Oh oh, kijan m ye? M ap ba w konsèy. Konsèy, an konsèy sa ye? Wi, sa yon bon konsèy. Konsèy n ap ban m la. E sa menm pitan. Bon konsèy. Oh, e pou e doktè pou ye? Ou pa konnen doktè bay lajan? Mwen m ap avokat, m ap sou kont gason, m ap avokat. Ah, de mesye pitan pa gen. Mèsi, mèsi. Avokat. Kisa w ap ye tonton? Kisa w ap ye? Mwen menm? Ougan. Ougan. Ougan w ap ye tonton? Bon nan laj m ye m pa t ougan kounye a m pral ougan. Men m wè w konn leve chak 1è di maten. So kote w ale? Pase, pase laba, pase laba Maxon. Pase laba. Ou wè l pa respekte m menm non pitit. Epi se ri w ap ri nan koze sa. Paske m konn wè w konn leve chak 1è di maten. Tande, tande, ban m di w yon bagay menm. Koze pa gwo. Chak 1è di maten tonton m leve. Epi toujou gen timoun ki leve. Ah, men sa ou pa konnen an. Epi tonton ou pap travay. Depi lontan madanm an mouri. Fò m leve, kavwazè fè ti degaje. M pa vle pou Meli konn sa. Meli jalou twòp pou papa. E pa konnen l konnen la. Pa gen diferans ant tonton. E papa e tonton m egare, pitit egare, papa egare. Kòman sa? Men m pa pale avè nou non. Oh. Ou di pitit egare, papa egare. Bon, bon, ale, tande mwen di terè la. E m al fè yon ti dòmi ande, e ka gen nèg ki vin mande pou mwen, si nèg yo vin mande pou mwen, e di yo m anndan. Epi rele m wi tonton, ou gon mòd w ap eseye plase m, m ap vini. Maxon, m pale w Maxon. M ap vini, oh. Ah tonton, ou pa janm vle kite moun al fè yon ti repoze pou mwen. Maxon, wè sa m ap di w Maxon. Wè sa m ap di w. Tande byen, m ap pale avè w. Wè sa m ap di w? Wè kay bò isi a, m pa ba w dwa pou mennen moun. Lè m gade, m gen bèl ti pitit fi mwen sa kanpe, kanpe men li. M gen bèl ti pitit fi sa, se pa jan de moun, se pa koulè tout moun pou mennen andidan kay la la, pou pa wè nan pitit. Antoulèka, e pa so la. E mwen menm, si te Meli ki te se kot gason t ap dakò, e mwen menm. Epi men li ap pale bon bagay. Ou pap ka sou kont fanm nan paske ou menm ou djèdjè ou ye, ti djèdjè pa ka sou kont fanm. Enben ok, lè yo gwòs, lè yo gwòs ou tou a konnen. Ma vin pot pitit la ba ou. E pou kiyès? M pa konn kilè pitit sa non, m pa bezwen tonton, m pa bezwen kouzen. Ok. Men li wap mal pale la wi. Kòman w fè di konsa lè w gwòs wap pote pitit la bay li? De kisa wap pale la? Pou m te ka fin lekòl mwen pa. Oh, sa vle di depi w pran pitit ou tou fini lekòl? Non, tankou si m gwòs la, m pap ka pale de pitit. Pa pale de pitit. M pa ka gen mennaj tou pa. Ou konnen, pitit a papa pa ka gen dyalòg. Kòman ou pa ka gen mennaj la? Paske ou pap janm rete konsa men nan laj mwen vle a pou gen mennaj. Nan ki laj ou vle m gen mennaj la? 98 an, 100 an yo gentan. Oh! Nan granmoun, ki moun ki pral pran m nan laj granmoun? Gade men, men. Pa gon gason ki pral pran m nan laj granmoun non. Ou pa sezi sou papa w Meli? Non, m sezi paske pa gon gason ki pral pran m sou laj granmoun. Meli, ou ka janm wè w la. Ou kitan rive lwen nan ti gason non. Ou pat konn pale avè m konsa non Meli. Non, menm jwenn k ap koze avè m, men m pa renmen avè yo. Men nan laj ou di m nan la, pa gen gason ki pral renmen avè m. Meli, Pandan w di m ou jwenn ti gason k ap koze avè w la, epi ou ko rive nan lwen anndan w? Non, yo poko rive anndan pa. Meli ou konnen m jalou, gen de kote pou ko rive ak gason non. Wè gason sa yo? Depi w kole avè w ap tou mouri wi, pwazon yo ye wi. Se lè m dakò nan laj ou renmen, se lè sa ke w pran nan ti gason. M ap kite an ba w sekrè pou w pa pran nan pwazon sa yo. Paske depi w nan ti gason kounya w ap tou mouri. Oh pa. Ou pa renmen lavi w, Meli? Wi. Anben lè w pral nan ti gason nan vi seksyèl ak ti gason se kote m pou w vini pou di m sa. Enben ok. M ap vin prezante mennaj mwen an la. Anben se sa pitit mwen. Men nèg mwen vle a, se li pou vle. Antoulèka, ou konn ki nèg ou vle. Pitann konn ki nèg li ye, pa gen pwoblèm, rantre anndan. Ba yo kanpe la. Se pa ou menm non, bro. A ki menm? Ou konnen. Nèg atè a. Ou milyonè, m pa wè ankò. Se sa, ou lè di m sot kwaze la, leta ban m dezòd monchè. Kòman l ba w dezòd la? Leta di m son blag se vòlò. Oh, kijan leta ye menm? Paske yo, yon bèl ti leta mete ti dèyè, yon bèl ti kote anba, shit. Shit, m sot ap pase la, frè m, yon grenn frè kay li menm. Pase li pase mwen, li te fè tèt anlè, tèt anlè li te bay. M ap rele manzè tou, manzè ap zizi, ap fè zòzò. M ap mennen manzè nan bendo. Enben, n ap pale, n ap manje anba yon ti gason. Dan koko. Ya n ap ale. Oh! Kisa w bezwen ti gason? Silvouplè, maestro, m pa la granmoun. He he, men sa k te rete atò. Pou kiyès ou vin mande m devan pòt mwen an la? Maxon, tonton. Bon, a byen, Maxon. M pa konprann kisa Maxon ap regle nan lari a pou yon jan de moun tèt kode tankou w ap vin mande w pou pitit gason. Se pou sa sa k nan tèt li a, chak fwa m di pi l retire l, li pa vle retire l. Se ou k gate l. Lòt semèn nan menm, m pa bezwen wè wi. Se nan geto m ap tande menm jan w tande bat 5 segonn lan, se konsa ke y ap wè y rantre ladan. Mwen menm, byen jwenn, byen kontre mwen menm tounen. Ke moun sa menm depi yo vin tcheke Maestro la toujou ap fè radòt. Fè vit sot devan pòt mwen. Moun menm. Se kaka, se tchwè menm. Sa se pa plimen. M te byen bezwen w. Ban m pase Ayiti m ka pale ansanm avè w. Jis kote m vin sere m la pou m kontwole mizè m, li te gen bezwen. M pa gade l. On nonm tout kote w kache pou yo pa wè w peyi di konsa, li chache w kab. Poko an se lè w vin se. Poko, m te byen bezwen w la. An se lè w vin sere, si m pa t ap pase la, m pa t ap pran w. Kòman m vin sere a? M ap kontwole lavi m, ou pa wè lè bagay yo di pou mwen, m pa janm wè nou, nou mawon, kounye a la m pa janm wè nou. M gen yon jenn gason m ap travay, m kòmanse granmoun, tout san nou sou nou, m pi gran pase w. Nou pa janm pase wè m pou m wè kòman ke m ta jere sisirasyon sa yo. Kounya, ou di konsa ke w ap chache m, ou pa chache m, èske m vwayaje? Malere tankou m ou, se pa Ayiti m ap ye? Kote m ye w ap chache m ou pa wè m lan? Nou menm ras moun sa yo, m konnen nou, nou bal manti pase. Ban m di w, ou gen kè ou ranmase tout sanvwa w ap di w ap chache m. Men ou pa wè m. Ou konnen frè m mouri, li kite Maxon nan men m. On gwo jenn gason konsa, gen de se bagay fò m fè pou li, demen si Dye vle li va kenbe zam nan peyi a. Ou pa janm pase wè m. E mwen menm, e mwen menm, m pa gen youn nan men m tou? Se kote w m vini la pou nou ka separe byen yo wi. M konnen, m konnen wi, m konnen w ap pran tout byen yo pou kò w. Men konsa tou w ap byen jwenn avè m tou. Ou pa di konsa m ap pran tout byen. Se pou sa ke lè sè m te mouri a, li te di m konsa se nan men m pou Kendy te ye. Ou pran Kendy, paske ou konnen manman l te gen plis byen. Se Mackson nou te ba. Kounye a la ou vin mande m separe byen yo kòm gran frè. Anben tiye m nou tout son sou ou bezwen byen se travay pou fè byen.